Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di nou gen menm nanm. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Sa pa vle di n sot nan menm zòn. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Anfèt, nou kòmanse albòm nan ak yon mizik ki rele Anvi. Anvi se yon mizik lanmou paske nou menm sanba rasta, nou menm sanba, nou menm rasta, tout sa n ap fè, nou fè l ak lanmou, nou fè l avèk sajès. E se lanmou nou gen nan kè nou ki fè nou rebèl. E depi gen lanmou, e ka vin gen manman, ka vin gen papa, dezyèm mizik la rele Manman. E se pa nenpòt ki manman, se yon manman ki se yon manbo, se yon manman ki pa nan betiz a gason, ki kwè yon gason ou ansent yon fanm, w ap pran responsablite w, elatriye. E manman, sa vle di otomatikman gen timoun. E twazyèm mizik la rele Timoun. E timoun nan, jan n di a, se pa nenpòt ki timoun. Paske nou di, se jan w edike timoun nan k ap fè l yon bagay demen. Paske nou toujou ap di timoun avni peyi a, men nou pa rann nou kont. E timoun yo pa nesesèman avni peyi a. Se sa w, se jan n edike yo elatriye. Prezidan gè la te timoun, e minis yo te timoun, men yo pa avni peyi a pou sa. Nou menm nou te timoun, pa gen anyen k di nou avni peyi a non plis pou sa. E se sa k fè, nou kwè, lè n gen timoun yo n ap grandi yo, fò nou ba yo vrè vèsyon listwa peyi a. E se sa k fè, katriyèm mizik la rele Si m ta di w, se yon mizik ki gen Didier Awadi sou li. N ap presize nan mizik Anvi a gen Choumi, Choulout Minouche ki patisipe sou li. E, men nan katriyèm mizik la gen Didier Awadi ki patisipe sou li. Se yon mizik sou listwa kote yo sot mare nou kon krab ann Afrik e nou fè chanjman, nou fè revolisyon, nou tabli yon peyi lib e, nan peryòd la. E depi nou fin bay listwa, vrè vèsyon listwa, nou pa ka fè l nan lòt lang, se an kreyòl pou nou fè l. Sa vle di listwa, lekòl timoun yo se an kreyòl. Senkyèm mizik la rele an kreyòl, ki rele Fè l an kreyòl, ki se, m ta ka di, yon pwopozisyon pou nou itilize lang kreyòl pou nou devlope lekòl nou, inivèsite nou, e administrasyon piblik nou, elatriye. Men lè n gade, se pa sèl nou ki gen lang kreyòl la. Genyen nan rejyon an, gen lòt peyi nan Karayib la ki gen lang kreyòl. E se sa k fè, sizyèm mizik la rele Air Caribe. Air Caribe se yon omaj pou Karayib la, k ap gade bèlte ki gen nan Karayib la, k ap gade tou rezistans istorik ki fèt nan Karayib la, elatriye. Men lè n gade nan Karayib la, gen yon pwoblèm ke nou tout ap konfwonte ansanm, ki se pwoblèm chomaj. Anpil nan peyi nan Karayib la gen pwoblèm chomaj. Se sa k fè anpil nan moun yo ap kite peyi yo, ale Lafrans, ale Etazini, al Kanada, elatriye. Se sa k fè setyèm mizik la rele Rèv yon chomè, paske rèv nou menm chomè, se jwenn yon travay pou n sispann alabaskay pou dèt machann fritay. E pandan nou nan chomaj konsa, nou vin pa gen kò pou nou pran baton ankò. Uityèm mizik la rele Pa gen kò, ki se yon mizik kote nou, n ap gade kòman mizè piye vyann ki sou kò nou. Chomaj la fè nou nan mizè e mizè a depafini nou. E lè nou vin nan mizè konsa, nou di JPP jan l pase l pase, n ap pran kanntè ki se nevyèm mizik sou albòm nan. E lè nou pran kanntè konsa, nou pa pran kanntè paske n anvi kite peyi a, men nou pran kanntè paske nou wè Ayiti ap dekole, ki se dizyèm mizik sou albòm nan. E pandan Ayiti ap dekole konsa, pandan Ayiti ap depafini konsa, nou vin de plizanplis ap rayi mizè. Nou vin rayi mizè, nou fache ki se onzyèm mizik sou albòm nan. E lè n rayi mizè konsa, nou vin endiye, nou move, nou bougonnen, nou min nan fon nou, elatriye, nou endiye ki se douzyèm mizik sou albòm nan. E pandan nou endiye konsa, nou mete ak tout lòt pèp tout kote sou latè pou nou rele osekou ki se Anmwe, ki se trèzyèm mizik sou albòm nan, kote nou rele Anmwe ki se yon mizik sou anviwònman, paske pandan moun ap degrade, anviwònman ap degrade, kidonk sistèm nan ap depafini lavi sou latè. Ayibobo.